Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye deja, se Francès Ebert, se di nèg melon an. M ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si w potko renmen paj la, pa neglije fè sa tou. E m ap gade kòman ke manifestasyon ki fèt 18 me an, kòman ke nan mèri Gonayiv, kòman yo mete dife. Imajine nou. Poukisa n ap boule konsa yon bagay ki fèt deja? Poukisa? Paske imajine nou, jounen jodi a, nou gen Jovenel Moïse kòm prezidan, nou gen Mesye Claude kòm premye minis. E demen si Dye vle, ou ka prezidan. Nou nan, youn nan nou menm ki nan manifestasyon yo, ki se youn nan lidè opozisyon. Demen si Dye vle, ou ka prezidan. Imajine w, tout sa k boule yo, fò w fè yo. Tout sa nou detwi pandan manifestasyon yo, fòk nou rekonstwi yo. Imajine nou, si yo la deja, pa pral gen mwayen pou nou pral chèche, pou nou pral fè bagay sa yo. Nou pral panse pou nou fè lòt bagay. Nou pral panse pou nou fè sa k pa genyen. Men si n ap boule, n ap detwi, e nan 10 an oubyen nan 5 an ke nou pral gouvène a, sa ke nou boule yo, se yo nou pral retounen fè. Lè nou gade, n ap wè peyi a pa janm fè yon pa ann avan. N ap wè peyi a toujou rete kote l ye a. Jounen jodi a, an nou panse. Se dwa nou pou nou manifeste. Se dwa nou si Leta pa pran responsablite l pou nou mande Leta pou l pran responsablite l. Men pa boule sa k fèt deja, pa detwi sa k fèt deja. Paske lè n fè l, li pa bon pou peyi a. Lè n fè l, moun ki pral prezidan an, moun ki pral majistra a, yo pral gen plis travay pou yo fè. An nou pwoteje sa k fèt deja yo. An nou fè yon batay ki pwòp, an nou fè yon batay kote pou nou mande Leta pran responsablite l antanke Leta. An n mande Leta pou l sispann avèk gagòt ke l ap fè yo. Lè sa a nou gen, nou nan dwa nou. An n mande Leta pou l ban nou sekirite. An n mande Leta pou l ban nou sante. An n mande Leta pou l kreye lekòl pwofesyonèl. An n mande Leta pou l kreye inivèsite. Paske inivèsite k gen deja yo, inivèsite k genyen deja yo, e pou n mande Leta pou gen plis estrikti pou moun sa yo bay. Paske lè w gade jounen jodi a la, Leta pa fè travay li etanke Leta. Leta plis nan fè pwopagann, bay manti. Ay jounen jodi a, fòk Jojo ban nou 10 lise ke l te pwomèt yo. Paske manda Jojo fini nan 8 mwa la ankò, pa gen tan ankò. Fòk prezidan an ban nou yo, paske se prezidan m li ye. E prezidan èpòt Pòdepè a, fòk ou ban nou l, teleferik la, n ap tann yo nan men w, paske se prezidan m ou ye ke m renmen w, e se yon moun ki gen kran, ki moutre ke peyi pa ka nan voye ale chak 1 an, chak 2 zan. Ou fè prèv de sa, men fè prèv tou, moutre nou sa w te di w ap fè yo. Fè nou wè gen èpòt Nòdwès la, fè nou wè teleferik yo nan Nò, epi lè sa a, nèg Belon ap toujou konsidere w, ap toujou swiv ou etanke yon prezidan. Ou konprann? Paske sa w te pwomèt yo fòk ou fè yo. Ebyen m ankouraje chak grenn sitwayen ki pral gade videyo sa a, pataje l epi lage l nan plizyè gwoup pou yon lòt moun ka wè l. Ebyen n ap kontre nan yon pwochèn videyo.